Se pa sèl pouvwa a ak AEPR ki nan konplo jodi a kont majorite a. Se yon konplo ni anndan ni deyò. N ap di kominote entènasyonal ki ap jwe ak mo esklizyon an, majorite a ap swiv e li konprann. Nan dènye eleksyon avril 2009 yo, kominote entènasyonal la te deklare li kont esklizyon. Se menm yo menm ki te finanse esklizyon an e se li menm ankò ki te rekonèt seleksyon ki te fèt la. Yon lòt fwa ankò, kominote entènasyonal la ap apiye pouvwa a ak AEPR pou reyalize seleksyon 28 fevriye 2010 yo. Yo voye ekspè endepandan Nasyonzini, Michel Frost, ki rekonèt li pa byen konnen dosye a, men li aplodi kanmenm fason KEPR ap òganize seleksyon yo. Kominote entènasyonal la kache dèyè espè endepandan Michel Frost san respè pou majorite a. Yo vle kenbe peyi a nan yon sitiyasyon kawotik pou yo jistifye prezans yo nan peyi a, pou yo di peyi a pa ka jere tèt li, e konsa yo ka pile souvrènte nou an. Menm jan zansèt nou yo te byen konprann konplo kolon t ap pou kenbe yo nan lesklavaj, nou menm tou, nou dwe byen konprann konplo k ap fèt pou eskli majorite a, konplo k ap fèt pou eseye disparèt Fanmi Lavalas. Fanmi Lavalas ap di, nou se wozo, nou pliye, men nou p ap kase. N ap pwofite okazyon an pou n pale de sèten manm Fanmi Lavalas ki pa respekte règleman entèn ak manman lwa òganizasyon Fanmi Lavalas. Yo chwazi ale jwenn lòt pati oswa regwoupman politik e yo vire do bay mas pèp la ki nan sitiyasyon esklizyon li ye jodi a. Doktè Maryse Narcisse, yon lòt bò, anonse popilasyon an Fanmi Lavalas p ap patisipe nan pwochèn eleksyon yo. Fanmi Lavalas rete Fanmi Lavalas, li pa ni Avni, ni Veye Yo, ni Ansanm Nou Fò. Atik manman lwa peyi e Fanmi Lavalas la klè. Li di, manm Fanmi Lavalas pa ka nan lòt pati politik. Kit li rele Veye Yo, kit li rele Ansanm Nou Fò, kit li rele Lavni, elatriye, se pa Fanmi Lavalas. N ap redi ankò, n ap repete ankò, kit li rele Veye Yo, kit li rele Ansanm Nou Fò, kit li rele Lavni, elatriye, se pa Fanmi Lavalas. Prezidan Aristide pale klè. Li di Fanmi Lavalas pa voye okenn manm òganizasyon an nan eleksyon sou banyè lòt pati politik oswa regwoupman politik. Konfizyon fini, konfizyon kaba. N ap pwofite rann omaj tou pou Pè Jean Juste, ki nan lane 2006 pa t al kreye lòt pati politik, lòt òganizasyon pou li ale nan eleksyon, men ki te chwazi goumen akote Fanmi Lavalas. Pè Jean Juste mouri pou peyi a, li mouri pou demokrasi, li mouri pou pèp la. Toujou pou anpeche konfizyon, n ap pwofite di laprès la, se sèl komite egzekitif la ki se bwa otorize pou pran pozisyon ofisyèl nan non Fanmi Lavalas. N ap pwofite tou reprann kèk lòt pwen enpòtan nan entèvansyon Prezidan Aristide sou Radyo Solidarite jou ki te 25 novanm. N ap repete, Fanmi Lavalas pa nan pouvwa depi 2004, menm si genyen de moun ki fè yo pase pou Lavalas. Lavalas pa Lespwa, Lespwa pa Lavalas. Lespwa echwe, e se menm Lespwa a ki rele tèt li Inite. Sou kesyon depa KEP a, Fanmi Lavalas apiye depa KEP a, paske yo pa ka pran responsabilite yo. Yo pa konpòte yo antan k enstitisyon net e enpasyal. E yo pa respekte sèman yo te fè pou yo te o sèvis pèp ayisyen an. Donk jodi a, konfizyon fini, konfizyon kaba, nou klè.